yon kliyan k vini lòlò w pral pote pou li. Yon kliyan m pral pote pou li. E ou k fè tout bagay nèt, egare? Tout bagay nèt. E ou k kwit vyann nan? Oh, tout bagay nèt. E ou Mwen fè kalalou a tranpe l, tou? Fè kalalou, tout Men bagay. Kalalou a bon, nèg. Ah, lò m di w sa, monchè, oh, fò w konn di dwèt ou, wi. Depi m piti m ladan l. Depi w piti? Wi. Si yon moun remake m ap manje tonmtonm nan avèk fasilite, se paske m se moun Grandans. Tou natirèlman, tonmtonm nan, li nan san m. M pa ka pa manje l jan m ap manje l la. E m soti sou mesye a k ap vann, anpil kliyan ap achte nan men l. E m di tèt mwen, m ap tou pwofite manje yon ti tonmtonm nan mache Disis. Kounye a, m fin manje tonmtonm nan, m te tou pwofite fè yon ti videyo ak misye. E nou ka remake misye gen anpil foug, li enteresan anpil. Donk, tonmtonm, se manje pa m, si w moun Jeremi oubyen w se moun Grandans, ou pa ka pa renmen manje sa n ap gade la. Ayay, madam, bay egare pase. Egare pase! Ayayay. Zanmi! On danje. M sot ba kliyan yo la. Ou sot fè yon livrezon la. M sot fè yon livrezon, papa. Kòman w fè rele egare? Monchè, e konsa m ka trip, e konsa pou m biz lan mache. Ou konprann? Lò m di egare a, tout moun kè yo kontan. Epi yo tonbe ap manje. Egare, sa w ap vann la menm? Monchè, se yon tonmtonm. Se yon zokan, tonmtonm, lam, epi farin mayi. Ban m gade mwen, ban m gade mwen. W ap gade men. Pou konbyen w bay menm? M bay 250 goud, 300 goud, ou konprann? M bay 30 dola tou. Moun ki pa gen lajan. Ban m pou 30 dola, ban m pou 30 dola. Enben oke, dakò. Ban m pou 30 dola. Depi kilè w ap vann tonmtonm, egare? Monchè, lò m di w sa, m gen plis ke 20 tan ladan, men e pa isi m te ye menn, e Pòtoprens. E Pòtoprens n ap brase. Kote w rete kounye a? Oh, kounye a la, m rete anba Labeyi. Labeyi? Wi. Labeyi sou ki zòn? Sou zòn. Tonmtonm, tonmtonm pou ban m, tonmtonm. Sou zòn Tòbèk. An la gen zokan, gen tonmtonm. Oh, ya. Mwen e tonmtonm, e moun Jeremi m ye. An moun Jeremi w ye, nèg an? E tonmtonm m plis manje. Oh, di m la. M sèvi pou ou. Wi. Men m pa koupe pou ti kòb sa a ladan l non. Ou konprann? Men ban m pou 50, ou mèt ban m pou 50, sa p ap fè anyen. Ok. E moun Jeremi m ye, m manje tonmtonm anpil. Oh, ya. 50 pou ban m. Ban m retire sa pou ou, monchè. Non, m ap mete l wi. E m alèz nan tout sa m ap fè a. Ou pa ranje mèt la, mwen. Non, m pa vle w mouri non. Non, pa ranje monchè. Oh, ah, monchè. Oh, sa k manje a? Men wi, konsa l ye. Ah, monchè, wi, wi. M fè w manje l lan menm. Wi, m fè w manje l lan menm. E paske m pako fache. Si m fache, m te fè l manje tout lan menm. Wi. Fò w ban m zo monchè, m p ap gentan souse zo a. Non, m p ap met zo pou ou. E gason w ye, wi. E ti chen m ap chache. Chak madi w la, egare? Chak madi. Men ki bon non w menm? Monchè, lò m di w sa, m rele Josnel. Men, e pa tout moun ki konnen l non. Josnel? Vwala. Machann yo se egare yo konnen? Wi, egare yo konnen. Ou pa gen pitit egare? Oh, monchè, m gen pitit, men yo pa bò kote m. Kote yo ye? M kite yo Pòtoprens. Ou kite yo Pòtoprens? Men wi, manman yo te nan zigzani avè m. Ah, ok. Tan peyi a cho a, m wè l pa bon pou mwen. M lage pye m. Men m wè w rapid, nèg. Konsa m ye wi. Ba m sèvi wi. Tout sa m ap fè wi. Wi. Te gon lòt veso la wi. Ah monchè, lò m di w sa, m depoze m fè l wi. Wi. Men apre nou egare. Pote l pou ou? Ok. Lam pou m ba w. Jan m konnen an. Ok. Non, non, fò m konnen. Gen de lè kliyan an konn pa gen kòb. Gen de lè kliyan an konn pa gen kòb. L ap retire ladan l, ladan l. Se yon kliyan k vin rele w la w pral pot pou li. Yon kliyan m pral pote pou li. E ou k fè tout bagay nèt, egare? Tout bagay nèt. E ou k kwit vyann nan? Oh, tout bagay nèt. Mwen tranpe l, fè kalalou, tout bagay. Men kalalou a bon, nèg. Ah, lò m di w sa, monchè, oh, fò w konn di dwèt ou, wi. Depi m piti m ladan l. Depi w piti? Wi. E bon kliyan ou pral pote la? Bon kliyan m pral pote, wi. M ap vin kounya, wi. Egare, an m dèyè, oh, oh, enben ann ale. Ayayay! Atansyon! Oh, pa egare pase! Nèg kraze m! Nèg kraze! Antre m ap antre, wi. Bourik! Atansyon! Ok, ok, ok. Ou mwen si ou mwen. Ayayay! M poko rive? Ok. Ah, ban m fè yon ti antre la. Ok. Ben, pase non, pase non. Ah, bon. Excuse me. Ay, ay, madam, pa egare pase. Egare pase! Ay, ay, ay. Zanmi! On danje. M sot ba kliyan yo la. Ou sot fè yon livrezon la. M sot fè yon livrezon, wi. Egare, m wè bari yo pwòp. Monchè, se sa l ye, wi. M wè bokit ou pwòp, wi, bokit ki gen kalalou a l pwòp. Tout bagay nèt. Si e pa sa, moun yo p ap manje l, monchè. Sa di fò bagay yo pwòp. Yo kalsitran, wi. Mwen gen plis pase 20 an nan bagay sa. Ben wi, nèg an. Gèt. Egare, tonmtonm nan bon anpil, wi, papa. Ah, monchè, lè m di w sa, e depoze. 20 an di w m genyen ladan l? Eh wi. Ou te konn fè l Pòtoprens? Wi, m te konn fè l Pòtoprens. Kounye a ou nan mache. Eh wi, pandan peyi a cho a, m vire kò m nan andeyò. M lage kò m nan 16. M wè moun yo renmen w anpil. Oh, yo renmen manje manje m nan, wi. Sa la, ti tonmtonm sa ak ti zokon sa w gen la, kilè k ka pran l la? Nou nan lè midi la kounye a. Bon, li ka pran m 6 è, wi. Sa di, 6 è w ap fin vann? Men wi. W ap fin vann. Men, egare, si m poze w kesyon, m espere kesyon an pa twò pèsonèl. Biznis sa nèt, a konbyen kòb ou ka evalye tout biznis lan la? Tout biznis lan? Oh, li kab 3000 dola, papa. Tout sa k la? Wi. Tonmtonm, tonmtonm nan zokan kalalou a. Wi, kalalou a. E men gen tonmtonm, wi. E 250 goud, 300 goud, wi. Vini manman, vini. Li pa ko sou sa. Li pa ko sou sa. On kliyan fèk vini. On kliyan fèk vini. Li pa ko konn egare. E men, ou ka pale ak li, ou ka pale avèk. E pa li. Ou pa gen gwo lajan, men wi, pale ak egare. Oh, oh. Oh. Ba wè veso yo, non? Kote veso yo? Veso yo nan men kliyan. Yo nan men kliyan. M ap fè yon deplase. Eh, m pral pran la, m pral pran la. Atansyon. Mezanmi, gade yon danje. Madanm, madanm, madanm. Ban m fè yon pase tou, non. That's good. W ap vale l ou menm? Kèk zak bon, non? Ale bon. Li pa glise menm jan tonmtonm nan non menm. Kraze l, kraze l la. M ta renmen wè jan ou fè l. Bro, baz mwen, e ou sa, kòman ou fè zokan, kòman ou prepare l? Ou mete zokan an, ou mouye l, ou pase l nan paswa anvan, wi. Wi, zokan farin mayi. Farin mayi. Farin frans, manyòk, epi ou mete sèl, ou mete dlo, ayayay, ou mouye l, mete l nan chasè, epi mete l nan dife. Li pa t ko konnen l. Li pa t ko konnen l. Kounya la ba yo goud la. Epi sòs la e kalalou. Sòs la e kalalou. Gonbo. Wè, farin frans. Enben l ap ba w bann tou wi. L ap ba w frape moun konsa. Ayayay. Tonbe nan kont wi, lè w fin manje, tonbe nan kont wi. Fè bri bagay la cho. Jodi a m nan mache 16 epi m kwaze mesye sa ki se yon biznisman, misye ap fè tonmtonm e l gen anpil tan eksperyans nan fè tonmtonm, misye chaje kliyan. Youn nan bagay ki enteresan, nou konnen m ap manje tonmtonm nan gen yon ti gou piman ladan l, li desann nan gòj mwen. Misye chaje kliyan e w ap gade bèl biznis misye, biznis li byen reprezante, tonmtonm ni, zokan l ap vann. Gen yon mesye tout moun konnen sou entènèt la ki rele Djolo Bèl Gason. Misye fè yon pakèt moun konnen l nan sans sa a, nan vann manje kuit. Men se pa sèl Jolo bèl gason ki te konn degaje l, anfèt, nan sans sa a. Gon pakèt lòt moun nou pako dekouvri nan peyi a k ap fè l. E se le ka pou Egare. Egare ki vrè non ankò? Vrè non ankò? Josnel. Josnel. E se le ka pou mesye sa ki se Josnel, ki gen yon foug anraje. Li gen fason pa l li vann, li rele tèt li Egare, se fason pa l pou l fè maketing li. Li chaje kliyan nan mache a. Ou gen 30 dola ayisyen oubyen 150 goud w ap manje, 250 goud w ap manje. Donk, sa n ap gade la, m prèske fini l. M achte l pou 250 goud. Donk, Egare, tonmtonm nan bon anpil, nèg an. Ah, monchè, lè m di w sa. Fò w konn di dwèt ou, papa. Fò w konn di dwèt ou, menn. Bon lay, bon si. M pa fè la avèk bagay. Sa vle di, ou pa gen madanm ki ede w prepare l? Monchè, m pa gen madanm isi. Ou pa gen madanm isi? Non. Sa di ou menm ki leve maten, ki bouyi lamou? Tout bagay nèt. Ki prepare l pou kont ou? Tout bagay nèt. Kyèt. Egare, antouka, tonmtonm nan bon anpil, nèg. Ah, monchè, e pa jwèt, non. Monchè, kenbe la. Kalalou genlè piti, hein? Kalalou a piti. Ban m yon ti bagay. Mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Egare, moun ki bò ye? Moun ki bò ye? Moun isi Okay, wi. An moun Okay ou ye? Wi. Monchè, ou genlè poko pote tonmtonm madanm nan ba nou. Monchè, lè m di w sa, tout veso dèyè, wi. M ap ba w veso sa, wi. Egare, kalalou a bon. Ah, monchè, sa ye nèt, wi. Men non. Se bon kokoye tou. Ah, ou met kokoye ladan l? Ah wi, kokoye ap met, wi. Menm si li chè, men m mete l, wi. W ap ban m ti dlo? Mèsi, nèg an, mèsi. Mèsi, frè m. Ah, ou met bon klowòks nan dlo a. Oh, sa se ye, wi, nèg.